Double the trouble, twice the fun. We are twins. Shine as one. Cheers, twins. Hey guys, byenveni sou channel YouTube nou an. Nan videyo sa nou pral fè yon weekend vlog e nou pral fè yon ti selebrasyon paske nou 10K followers sou TikTok. So, li gentan midi, li pa sanse kòmsi maten maten, morning morning. Yeah, nou pral fè yon ti soti. Epi, apre sa, nou pral achte kèk bagay tou pou foto, paske fò nou fè foto, of course. Nou pral fè foto pou 10K. Pou 10K pou Instagram, e nan videyo sa, nou pral akonpaye nou nan tout ti bagay sa yo n ap fè. E demen, si Dye ve tou, nou gen lòt bagay ki pwograme pou demen, si Dye ve. Se demen, si Dye ve, m kwè foto yo ap fèt. So, guys, enjoy the video. Hey guys! Nou fin prepare nou pou nou soti a. Nou Talè, talè. Wè la, m boule. Nou t ap fè ti curl. Nou t ap fè curl. Lòt la pa t menm bon menm. Donk, wè, se pati a k pa bon an, se li m boule. Wè, nou wè. Antouka, se pa le but videyo a. Ya, nou fin prepare nou. Epi nou pral fè ti soti an. And moun ki follow nou sou Instagram yo, n ap wè foto, si nou sove foto. Epi nou menm, n ap wè kòman moman an te pase, kòman vibe la te ye. Epi apre sòti a, n ap wè achte bagay pou foto, jan nou te di l lan. So, n ap akonpaye nou nan tout sa n ap fè nan jounen an, like, deyò a. So, nou swete ke nou enjoy videyo a. Se yon weekend vlog. So, m panse ke, èske m ka vrèman di chilling, but wi, chilling, kanmenm. Paske yo di konsa, fè sa w renmen fè, e w ap jwenn travay nan vi w. So, menm si gen lòt, you know, nou renmen fè videyo a, nou renmen fè foto, bagay sa yo. So, nou pa wè sa tankou se yon travay. Se nou filme. So, yeah. So, pou see you lè nou rive kote soti a fèt la. N ap wè tout bagay, and see you guys. Hey guys, nou rive kote a, e kote a chik chik, guys. Epi ban m montre nou rad mwen. Wè menm byen ak ti moto sa. So yeah, kote a chik, jan nou wè la, ti bagay la ekstraòdinè, trè bèl. So, m deja konnen ke nou pral enjoy. Yeah, ki di ke n ap enjoy, nou menm tou n ap enjoy ansanm avè nou. Paske n ap filme bagay yo pou nou, epi n ap montre nou kòman espas la ye. Apre, si gen kritik tou, n ap vin kritike ansanm avè nou, paske fò nou konnen ke se pou nou tire hate ansanm. Ahan. Donk, keep watching, guys. Bisous. Mwen menm, m renmen twòp sèl nan bagay li sale. Sale, sale? Li pa sale, sale, non, men sèl la wo. Di yo sa pou pwochèn fwa pou yo pa fè ankò. Ou konnen m pa renmen sèl sa, fè m santi m jennen. M ta va di sa. Alòs ou pa ta sipoze. Men si pa bon. Ou pa ka manje l? W ap fòse? Genlè, lè timoun yo pa sale manje yo tou lè w ap kòmande yo. Ya, mwen konn sa wi. Menm si. Sa se sèl la ansanm avèk Post yo, wi. Ki ban nou manje sa yo. Non, sa men, si m vle m te ka fè yo chanje plato a kategorikman, wi, ti vyann nan sale. Kisa k ou pa di sa? Yo ta pa konn sa manje. Men fò te pran ba li pou wè si kòman ye. Sa sale. Fè tifi a fon ti lave vyann nan pou ou. Men, seryezman, wi. Bon, ou pa ka pran yon. Si ou pa ka manje. Dayè, yo pa menm bay dlo gratis menm. Si yo ta bay dlo a gratis, omwen ou ta lave. Men sa w fè, w ap manje l. Bon ti sale. Ban m ba w goute pou wè. Hey guys, nou fin manje. Nou fin manje. Ti vant yo soti, so. Vant m pa soti non, vant ou ki soti. Vant m pa m nan pa soti. Pa m nan pa soti. Sa se koz ou. Antouka, so yeah. Gon bèl ti miwa, so nou konnen fò montre nou miwa lan. Nou wè? Wow. Bèl ti miwa. Ti rad mwen gen ouvèti. Donk, Kounye a nou pral, kisa nou pral fè? Nou pral mande bagay pou nou pral mande adisyon, epi pou nou ale e achte bagay pou foto a. Apre sa, nou pral lakay nou. So yeah, se update sa ki gen sou soti a. Kote nou ye an bèl ti kote chik. E yeah, so m panse se sa. Keep watching. Epi tou, nou pa sove foto non guys. Jan nou wè nou ye la, nou pa sove foto non. Oken, oken non. Nou pa sove foto, so. Se byen domaj, se videyo ki soti memories, nou pa sove foto. N ap toujou kontinye eseye, men, nou pa konn si pou le moman, nou poko ka sove. Donk, yes. See y'all. Hey guys, nou fin manje a, nou gentan rive kote nan magazen kote nou pral achte ba yo. Paske kòmsi se lèt yo 10K, se sa n ap achte. So, nou deja jwenn ka, nou pral achte l, e apre sa pou nou chèche lòt yo. So, Yeah, ou ka fout vire kamera pou mwen. So, yeah, me ka, epi, m swete ke yo, kòmsi yo gon gwosè pou nou bagay, and then, yeah, ki koulè n ap pran? Sa li nou pa vrèman bay, non? Argent oubyen or? Nou ka pran kòmsi pa an ajan, lòt yo, non, m pa konnen non. Wi, sa, jan nou jwenn yo. Nou mèt fè l, n ap fè l yon sèl. Wi, paske se an ajan, genlè ajan tout ye, wi. Kote l make ajan la? Wè sa, or. An, w ap fè l ajan? Non, men 0 ankò son or. Men poukisa, men pran lòt yo ajan. Hein? Pran lòt yo ajan tou. Li bon konsa, wi. L ap djaman attention. Mwen, poutan mwen, m wè kòmsi ke nou fè l yon sèl la, li t ap pi bon. Men si pa genyen, qu'est-ce que je peux faire alors? Non, men e kòman n a ranje? Ah, ok, nou ka kenbe, w ap kenbe oubyen w mete atè oubyen w mete yon kote. Wi, men guys, lòt bagay n ap fè fò nou nan M, ok? Ok, nou better follow nou paske fò nou nan M, ok? Hey guys, we're home. So, nou lakay nou, nou te enjoy, so, nou te wè ke nou t al achte bagay pou foto yo, so nou fin achte bagay pou foto. Epi nou te gen lòt bagay nou te bezwen pase e achte. Nou achte l, so, yeah. M panse ke jounen an fini, m panse nou pral repoze. Epi nou gen lòt bagay pou nou fè, so nou pral repoze. Nou gen videyo pou nou edit pou TikTok. Yeah, pou Instagram tou, Instagram ke nou gen lontan ke nou pa poste sou Instagram. So, m swete ke tout moun k ap gade videyo sa, e follow nou sou Instagram. Thank you. Yeah, donk se sa guys, nou ka wè figi nou make kòmsi yon jounen ti bagay. So, e gen rès bagay pou nou fè toujou. So, nou wè, bay boule a, sa evolye li. Bon, mwen. Sa evolye de nan modèl afriken. Antouka, see you guys. Sleep well. See you tomorrow, paske demen si nou pral fè foto. Demen si se le jour même ke n ap fete nos 10K sur TikTok. Se pa fete, se de jou sa, paske jodi a nou manje, demen se sèl foto n ap fè so. Sèl foto n ap fè so. N ap fè nou ansanm avè nou demen si Dieu veut. Nou swete ke nou Nou satisfè de videyo sa, ya. Pran swen de vous. Moun k ap ale legliz yo, ale legliz demen si Dieu veut. And then, n ap wè demen si Dieu veut. Bisous. Bye. The next day. Hey guys, bonjour. Nou dimanch, jan nou te di nou an. Nou gentan fin manje tout bagay. Nou pa t ale legliz, but nou te pran online. E 1 è, nou te konn te soti a depi a midi, but e 1 è, domaj. Ce sont des choses qui arrivent. Yeah, donk, so, e 1 è, n ap prepare nou pou nou soti, pou nou wè kòman nou ka jere bagay foto nou te di nou an. Epi, m pa konnen si lè nou fè foto a, nou ka enterese a yon lòt ti aktivite, men pwojè a, se jis al fè foto. Donk, keep watching, guys. See you. Nou pral prepare nou. Hey guys! M pa konn si n ap byen wè outfit yo. Antouka, kòm n ap wè foto yo. So, nou fin prepare nou. Ya, nou fin prepare nou, nou pral soti an. Ya, foto sur vous. Donk, n ap fè efò pou foto yo byen bèl. Ya, pou foto yo bon jodi a, paske yè foto pa t gen foto. Ya, nou pa t sove foto yè, so. So, jodi a la, fò gen foto bon. Fò foto yo bon, paske se le but menm jodi a, se foto yo. So, aha. Donk, nou fè pa twò mal de nou, pou nou kòmsi prezantab. Donk, fò foto a, fò kamera a kowopere pou foto yo byen soti. So, guys, keep watching. See you. See you. Hey guys! Nou pral fè foto. Nou rive. Donk, ya, apre pati sa, n ap montre nou kote a, li vrèman, vrèman, vrèman bèl. Antouka, nou konnen. So, nou pral wè foto. Moun ki pa sou follow nou sou Instagram. Nou better al follow nou sou Instagram. Pou nou wè foto yo. Ok? Ok. See y'all. Guys, nou fè foto a. Nou poko jwenn, kòmsi nou poko vrèman sove foto, men n ap keep going. Li di koukou. Nou gen espwa. C'est interdit de pleurer, ok? Yeah. Paske nou p ap gaspiye outfit pou granmesi. And peye nou peye pou nou rantre la. Peye nou peye pou nou. Hey guys, we are home. Nou fè tout sa nou gen pou nou te fè. And se yon jounen successful. Yeah, as you can see. Nou pa jwenn foto nan degre nou te vle a, men gen kèk grenn ki ka pasab. So, yeah. So, nou pral repoze kounye a, nou pral edit, nou pral poste sou Instagram. So, moun ki poko, sorry pou bagay la k ap souke a, on van. On van, and then tripod la ap souke, so sorry. So, aha. Si nou santi ke n ap souke nan pati sa. So, yeah, n ap edit, n ap fè ti kouche, and then nou edit videyo. So, nou swete ke nou te enjoy videyo sa. Yeah. Epi, m pa konnen si nou feel ke nou pa pase anpil tan ap pale sou videyo a ou quoi que ce soit, nou pa konnen, n ap gade sa. Paske nou te vrèman kòmsi strese tou, oubyen bagay. Pa strese, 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 non. Kòmsi nou t ap chèche yon jan kòmsi pou nou jwenn foto ke nou bezwen yo pou nou ka poste sou Instagram nan. So, yon moun nou poko follow nou sou Instagram, follow nou sou Instagram. Tout enfòmasyon yo nan ba, nan deskripsyon videyo a. So, yeah. Pa bliye, subscribe, share, like, comment. See you guys in the next video. Mwah.